maman lele woy. Oh i maman lele woy. Bonjou, bonswa tout moun, se yon plezi pou mwen avèk nou. Byenvini nan emisyon Konesans Plis ki prezante pa Angeline Michel. Jodi a mwen pral pale nou de tomat. N a pral konnen èske tomat se yon fwi oubyen yon legim e ki enpòtans tomat genyen, avantaj lè ou menm ou manje l paske pa gen anyen k pèdi nan tomat, ni po tomat la, ni grenn tomat la, tout bon. Tomat genyen vitamin C ladan l, li gen anviwon 95 pousan dlo ladan l. Li gen vitamin B, tankou B3, B5, B9. Li gen vitamin A e avèk likopèn. Likopèn nan se li menm ki responsab koulè wouj tomat la. E likopèn nan nou pral wè li ede nou anpil. Grenn tomat lan avèk po tomat lan li genyen fib ladan l ki konpoze de seliloz, demi seliloz ak yon ti pektin. Tomat genyen potasyòm ladan l, fosfò ak manyezyòm. Li gen oligo eleman yo tou ki se fè, zen, kolbat, nikèl, fliyò epi bò. Tomat lan, èske se fwi oubyen legim? Diskisyon sa te fèt nan peyi Etazini an 1893. Diskisyon sa, yo te bezwen konnen èske tomat se legim oubyen fwi. Men yo ta pral abouti pou yo di tomat se yon legim li ye. Akoz lalwa ladwàn. Men nan botanik nou toujou di tomat se yon fwi li ye. Sa vle di nan botanik, tomat se fwi, men dapre lalwa ladwàn, tribinal la te asepte tomat lan se yon legim. Pou legim yo, ou peye taks, men pou fwi yo, ou pa bezwen peye taks pou yo. Ebyen, n ap kontinye avèk tomat la. Nou fini avèk istwa tomat la. Tomat bon pou fwa nou. Tomat la genyen antitoksik ki rele klorin avèk silfir. Klorin an li pèmèt li filtre sa ki pa bon nan òganis lan. Epi silfir lan, li menm li pwoteje fwa ou kont kèk angòjman. Tomat se youn nan bagay ki ede w konbat grès ki nan kò w, li lite kont move grès. Tomat lan, epi li ede w elimine li fasil. Tomat la diminye tansyon wo, moun ki fè tansyon wo ka toujou manje anpil tomat, l ap ede w. E tomat la pa gen anyen, pa gen okenn enkonvenyan l ap ba w. Tomat la ede nou avèk po nou, li ede nou retade rid, sa vle di lè w kòmanse antre nan granmoun, tomat lan ede w anpil pou rid pa anvayi po w. Li ede w tou idrate. Li ede w kont pwoblèm po. Li ede w trete po ki gra. Daprè plizyè etid, tomat la prevni risk kansè, tankou kansè tete, pwostat, lestomak, kolon, epi timè nan pankreyas. Tomat la bon pou kè nou, li ede bese kolestewòl nou, move grès nwizib yo, li gras avèk potasyòm li genyen ladann nan. Tomat la ede nou pwoteje zye nou. Li ede w dijere byen. Tomat la ede w jere konstipasyon, li soulaje w avèk konstipasyon, lajonis. Li ede w pwoteje ren w. Li ede ren w byen fonksyone. Li ede w tou lite kont dyabèt. Tomat la amelyore kontwòl glisemi w epi l prevni dyabèt, sitou dyabèt tip 2. Tomat lite kont akne, bouton ki sou po w. Li ede vant ou plat. Li pwoteje w kont reyon solèy la. Li ede w moute melanin ki favorize bwonzaj la. Tomat la genyen 3 meyè antioksidan ladan l. Li gen vitamin C, li gen vitamin E, li gen beta kawotèn. Se tout bagay sa yo nou konnen de tomat jodi an. Ebyen n ap di w pa bliye abòne avèk nou, pataje l avèk zanmi w, fanmi w. N ap remèsye w paske w t ap swiv nou, ou ka antre an kontak avèk nou nan 36 23 44 04 40 90 57 87. Nou se Echo Jounal, n ap travay pou ou. Sa se enèji k ap gaspiye. Rele i manman.